Bonjou, bonswa. Sa pral depan de nan lè ke nou pral gade videyo sa. E jodi a m vin pale nou de kòman yon ekip moun an Ayiti ap fè enpridan ansanm avèk tèt yo. E moun sa yo, se moun, m mèt di w konsa, ki annafè. Se moun ki ta sipoze tout kote yo prale, ke yo ta sipoze gen sekirite ansanm avèk yo. Men m twouve ke an Ayiti, moun yo vrèman, vrèman, vrèman enpridan ansanm avèk tèt yo. E moun yo, yo pa asire sistèm sekirite yo, yo lage vi yo jan ke yo vle, se kòmsi lavi pa anyen. Men pa konsa. Li pa konsa. Lè n ap gade nan ki kondisyon yon ekip moun mouri, sa ki pouse m vin pale de sa jodi a, e lè n ap gade e lè n ap tande nan ki kondisyon ke batonyè a mouri, Mèt Dorval mouri, se yon bagay ki vrèman ekstwòdinè. Se yon bagay ki vrèman raz. Vrèman raz. Nèg yo, anpil nan nèg yo k ap viv an Ayiti, yo pè depanse. Yo pè depanse. Nèg la, li pa gen sekirite, e anplis lakay li ankò pa sekirize. Ou pa ka viv konsa, tandike w ap fè lajan. Ou pa ka viv konsa. Ou pa ka viv konsa. Kòman w fè pou imajine w pou yon nèg konsa, yon nèg ki vrèman enpòtan konsa nan yon peyi, kote l rete, kay kote l rete pa gen yon sistèm, pa gen yon sistèm sekirite. Hein? Imajine w byen nou nan venteyinyèm syèk. Nou nan venteyinyèm syèk kote n ap viv, ke gen yon pakèt fason ke ou kapab bay tèt ou sekirite. Gen yon pakèt fason ke ou kapab bay tèt ou sekirite. Ou te gen dwa chwazi pa peye yon ajan sekirite. Men, n ap viv nan venteyinyèm syèk, kote avè 3, 4, 500 dola ameriken, ou kapab sekirize kay ou. Ou kapab sekirize kay ou nan ki fason? Ou achte yon sistèm kamera ki gen 4 kamera oubyen ki gen 6 kamera, ou sekirize kay ou. Pou ki rezon, chak bagay ou tande yo toujou di w an Ayiti, o wi, o DCPJ pral mennen ankèt, pral mennen envestigasyon, pral se isi, pral se lòt bò. Majorite anpil moun ke yo tire an Ayiti, yo tire yo devan pòt kay yo. Nèg la parèt ansanm avèk zam ni, li tire moun nan devan pòt kay li. Sa k fè l gen aksè pou l fè sa? Se paske li konnen ke l ap fè sa, pa gen yon kamera. Pa gen yon kamera k ap pran tout sa l ap fè yo. Se rezon an sa. Men, nèg an Ayiti yo ki nan politik, e ki nan dwa, ki nan yon seri de bagay, e k ap pale yon seri de dosye an Ayiti, e nèg yo vrèman enpridan. Nèg yo pa bay vi yo oken enpòtans. E lè w gade byen, lè w gade byen, ou kapab enstale yon sistèm kamera lakay ou, kote menm sistèm kamera sa a, ou kapab, l ap kapab anrejistre sou telefòn ou. Ou te gen dwa ap soti, epi pandan ke w ap antre, epi w ap kontwole tout sa ki alantouraj ou, tout sa ki lakay ou, avan ke w antre. Si w gon moun ki anbiskad, k ap siveye w, w ap gentan konnen. W ap gentan konnen pou aranje w. Si pou w pran yon bakòp polis, akonpanye w pou fè l. Mezanmi, mesaj sa a li enpòtan pou anpil moun. Pou anpil moun. Depi w gen ti mwayen, ke ou santi ke ou ka depanse 3, 4, 500 dola ameriken pou mete yon sistèm sekirite lakay ou, fè l. Paske lavi miyò pase byen. Ou pa ka ap lage pou bay yon ekip chen anraje manje w konsa nan yon peyi. Li pa bon konsa. Nèg yo, imajine w byen, e lakay, lakay nèg sa yo, se yo menm, si yo pa gon jeran ki pou vin ouvè baryè a, se yo menm ki pou desann machin yo pou y al ouvè yon baryè, e tandike w pa gen sekirite. Hein? Ou pa gen sekirite. M twouve nèg yo enpridan anpil. Nèg yo vrèman, vrèman, vrèman fè enpridan ansanm avèk vi yo. Paske, ou pa ka di konsa pou w gen lajan. Se pa 3, 4, 500 dola ke li mèt ou ta depanse 1000 dola, 2000 dola ameriken. Ok, pou fè, pou mete bon jan fè fòje lakay ou, baryè w sipoze avèk kontwòl, baryè w sipoze otomatik. Imedyatman ke w ap rive lakay ou, ou peze bouton kontwòl ou, baryè w ouvè, epi ou antre, epi baryè w fèmen ankò. Ou pa jwenn anpil moun an Ayiti k ap viv konsa vrèman vre. Men pa kont, an Repiblik Dominikèn la, majorite kay, majorite kote moun ap viv, gen sistèm kamera de sekirite kòrèkteman k ap sekirize zòn nan, gen alam, depi yon moun fè sa ke yo manyen pòt kay moun nan, alam nan deklannche, e moun nan gentan konnen, èske w konprann? Sa vle di, moun nan enstale yon sistèm, n ap wè l, n ap wè l nan videyo a, n ap wè l nan videyo a kòrèkteman, kote ke ou kapab enstale yon sistèm kamera lakay ou, oke, k ap koresponn ansanm avèk telefòn ou, an menm tan ke w ap gen, w ap gen yon tip de monitè ki lakay ou, k ap graba tout bagay pou ou, k ap anrejistre tout bagay. Se menm jan tou, sou telefòn ou tou, sou telefòn ou n ap wè sa, kòman ke nou kapab desann yon pwogram e k ap mete w an dirèk ansanm avèk kamera sa yo ki lakay ou. Ke si alantouraj ou gen yon pwoblèm, si lakay la gen yon pwoblèm, si ou ka rantre pou antre, si ou pa ka rantre tou, ou p ap antre. Èske nou konprann? Men m twouve nèg an Ayiti yo, nèg yo vrèman, vrèman enpridan ansanm avèk vi yo. Nèg yo vrèman pa pwoteje tèt yo nan anyen. Nèg yo pa pwoteje tèt yo nan anyen. Nèg yo lage vi yo, nèg yo lage vi yo kòmsi, kòmsi m pa konnen. M pa konnen vrèman vre. Men mwen menm m ta va ap viv an Ayiti pou m ta gen nan men mwen. E m pa di yon moun pa t ap fè m mal non, m pa di ke yon moun pa t ap touye m non, men li t ap difisil. Li t ap difisil. Paske e nan tan ke n ap viv la, e gen twòp bagay ki alamòd. Gen twòp bagay ki alamòd, gen twòp fason ke ou kapab se pwoteje sekirite tèt ou, pou sekirize tèt ou, epi pou lage vi w bay yon moun detwi vi w e nan yon sikonstans konsa. M twouve nèg yo, m twouve nèg yo mechan ansanm avèk pwòp tèt yo. Lè w ap tande, yo fè w konprann ke sanble mèt la t ap viv pou kont li nan kay la. Sanble li t ap viv pou kont li, eskize, nan kay la. Se nan desann, se nan desann al ouvè baryè li, epi nèg yo, nèg yo trible l anba katouch. Ou panse ke si li te gen yon sistèm kamera ki te kapab wè, ki te kapab anrejistre tout bagay, te mèt te nan fè nwa, ke lè nèg la konnen ke moun nan gen yon kamera lakay li, li mèt se nan fè nwa, ke kamera sa ap kapab anrejistre tout bagay. Ou panse ke moun nan t ap vin fè yon tèl zak malonèt konsa? Li pa t ap fè l. Li t ap trè difisil pou l fè l. Li t ap trè difisil pou l fè l. Paske li ta pral chache yon lòt pozisyon. Li ta pral chache yon lòt pozisyon. Men nèg yo an Ayiti, nèg yo, nèg yo neglijan. Nèg yo neglijan. Nèg yo pa gen anyen ki anrejistre anyen. Ki ta pou di konsa wi, ke men nou te wè l tèl moun, tèl moun, tèl moun, men nan tèl pozisyon ke tèl moun te kanpe, ok, men tèl machin, men tèl moto, men tèl plak. Ou pa jwenn anyen, ou pa jwenn oken, ou pa jwenn oken resous pou ta di konsa w ap mennen yon envestigasyon vrèman vre. Èske nou konprann? E m swete ke nou fè videyo sa mache. e pou l rive nan zòrèy yon seri de moun paske moun yo, yo pa sekirize vi yo vrèman vre an Ayiti. Pandansetan moun y ap di ke moun mechan, men nèg yo an Ayiti yo mechan son avèk pwòp tèt yo. Paske nou deja konn nan ki peyi n ap viv. Nou deja konn nan ki peyi ke n ap viv. Nou pa ka pran vi nou pou n ap lage vi nou bay nèg a zam detwi vi nou konsa. Nou sipoze sekirize tèt nou. Afè bagay sistèm ke yon nèg oke si w malere w malere, men afè bagay yon nèg ke se ou menm ki pou ap desann, pral ouvè baryè w, pral fè yon seri de bagay, non. Bagay sa pa bon. Ok, se ti enfòmasyon sa ke m te pote pou nou. E mèsi a chak grenn moun ki k ap tande videyo sa e k ap pataje li e k ap abòne ansanm avèk chanèl la tou. Mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi anpil, anpil. Bonjou,.